Men, ke tout moun rete an silans pou nou ankese tout sa k ap di, pou nou konsève tout bèl pawòl. Ke Bondye beni w. Pastè Charles Fils Toussaint, vous êtes prié d'accéder la chaire. Pou nou la avèk ou aswè a nan premyè sware konferans anyèl legliz Sanctification. Nou kwè ke prezans ou aswè a li vrèman enpòtan e m kwè Bondye p ap manke pa devèse ses richissimes bénédictions sou lavi chacun de nous ki la aswè a. Konbyen moun ki kwè ke y ap beni aswè a? Donk nou se Pastè Nixon de legliz Grace and Mercy de Tampa. Nou bò kote papa espirityèl nou. Nou gen le gwo privilèj aswè a pou nou prezante ou yon pati nan legliz la. N ap mande yo pou yo kapab kanpe e konsa legliz va kapab fè konesans avèk yo. Glwa a Bondye. Mèsi bokou asirezou. Nou swete w bòn odisyon. Le Seyè pral pale a kè ou otravè kanal sa a. Pastè, Bondye beni w. Lapè du Seigneur avèk nou aswè a. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Merci Seigneur. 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 Nou kontan paske nou genyen le haut privilège. Nou kontan paske nou genyen le haut privilège pou nou kapab adore le Seigneur aswè a. Bon la, bon, se sa, se sa bon. Béni soit l'Éternel. It doesn't work. An kite l pou demen swa. E mèsi anpil. Nou kontan paske nou genyen le gwo privilèj ce soir pou ke nou kapab ansanm dans cette enceinte afin de célébrer le Seigneur, pa vre? Il est bienséant de louer le Seigneur, il est bienséant d'adorer le Seigneur. E li enpòtan pou nou fè sa nan vi nou, paske le Seigneur renmen sa, pa vre? Le Seigneur renmen moun k ap loure l, moun k ap adore l, ki fè l konprann ke se li Bondye a. E menm si w pa ta adore l, ou pa ta loure l, se li Bondye a. E he remains God, pa vre? Li se Bondye. L ap rete Bondye. Donk nou kontan paske nou gen privilèj sa aswè a pou ansanm nou rankontre pou nou kapab adore le Seigneur. Mèsi de prezans nou tout e nou espere ke le Seigneur va kontinye beni nou atravè sa parole ce soir. L'assemblée est priée de se lever. On va lire la parole de Dieu que nous trouvons dans Second Timothy. Second Timothy. Let's see verses 15 and 16. Timothée chapitre 3, Second Timothy chapter 3, verse 15 and 16. Et dès ton enfance, tu connais les saintes lettres qui peuvent te rendre sage à salut par la foi en Jésus-Christ. Toute écriture est inspirée de Dieu et utile pour enseigner, pour convaincre, pour corriger, pour instruire dans la justice. N ap pran 17 la tou, afin que l'homme de Dieu soit accompli et propre à toute bonne œuvre. Parole du Seigneur. Seigneur, nous te sommes infiniment reconnaissants ce soir. Nous voulons te bénir. Nous voulons chanter ta miséricorde. Nous voulons chanter ta clémence. Merci pour le salut en Jésus-Christ que tu nous as donné. Nous étions égarés, asservis dans le monde. Tu nous as donné la vie en Jésus-Christ. Merci de nous avoir sauvés, de nous avoir libérés de l'esclavage du péché, de Nous en sommes reconnaissants. Mèsi pou l'adoration et la louange ke ou te itilize e sèvant sa yo pou te kapab mennen devan le trône. Et nous avons été bénis dans l'adoration et la louange. Merci pour ta parole que nous venons de lire. Nous te demandons de nous aider et de faire luire ta face sur nous, afin que ce soir, nous puissions parler librement selon ta volonté. Que le Seigneur bénisse nous toutes. Kontan, ankò yon fwa, pou nou la. Nou kapab kontinye adore le Seigneur, malgre la bénédiction méritée. Nou gen yon tèks ki trè enpòtan devan nou aswè a, e se tèks sa a k ap fè lobjè tout la semèn. Avan ke m kòmanse, kite mwen remèsye de fason patikilyè l'ange de l'église, en l'occurrence Pasteur Kaël Jean et son équipe. L'ange et son équipe yo te jete devolu yo sou mwen menm pou ke mwen te kapab pale aswè a e kèlke jou nan semèn nan, e nou espere ke prezans ou va yon benediksyon pou mwen. Et ma présence sera également une bénédiction pour cette église. E ke le Seyè ba nou tout gras nesesè pou nou kapab jwi de tout sa ki pral pale pandan semèn sa a, non sèlman avèk mwen menm, men avèk yon lòt predikatè ki genyen pou entèveni egalman. Merci beaucoup. Apot Pòl, lors de son emprisonnement, nan premyè peryòd anprizonman apot Pòl, li ekri ces deux livres, ces deux épîtres, si vous voulez, c'est la première épître et la deuxième. L'épître, pa vre, li pote non yon enfant de l'apôtre Paul. Quelqu'un qu'il a engendré dans les chaînes, étant dans les chaînes, apot Pòl fè pitit gason sa, li bay nesans à son fils spirituel, Timothée. Se te nan lan 64 e 65 ke de epit sa yo, yo te ekri. Apot Pòl ap mete anfaz nan dezyèm epit lan sitou sur les bienfaits de la parole, l'importance de la parole, e se sa ke nou pral retrase, n ap kòmanse retrase aswè a, rive jiska mèkredi swa, l'importance de la parole. Nous avons un sujet assez important, epi èske nou kapab pwojte pou mwen? Could you please project the subject on the screen? Thank you. The Bible, ou kapab li sa avèk mwen? The Bible, the unique constitution of an authentic church. E Bib lan se sèl, inik, sèl, pa gen ankò. Lè yon bagay inik, pa gen ankò. Ou pa ka konpare l ak lòt bagay. Li inik. Li inik. Se inik konstitisyon yon vrè egliz genyen. Une église authentique est une vraie église. Si on parle d'église authentique, il y a aussi de fausses églises. Nou dakò sa? Si y ap pale de otantisite, se yon bagay ki vrè. E n ap gen pou nou pakouri sa pandan semèn nan. Nou poko ap pran legliz, men pa bliye sa, kite m fè yon ti egzejèz tou piti. The Bible. Labib. Premye mo ke nou genyen nou dwe konprann aswè avèk nou, se the Bible. What is the Bible? Kisa Bib lan ye? Nou pral wè sa rapidman. Epi dezyèm mo ke nou genyen nan sijè an se konstitisyon. Konstitisyon. On aura défini pour vous ce soir même ce qu'est une constitution. Kisa yon konstitisyon ye? E twazyèm mo ke nou genyen pou n defini pou ou, se egliz. Egliz. Epi nou pral chita sou de adjektif ke nou gen aswè a, se inik epi otantik. La m deja fè yon ti travay, pa vre, de baz pou mete sijè a chita. Apot Pòl pral ekri dezyèm epit sa a Timote. Lè m etidye non Timote, m ap gade, m ap analize Bib lan sur le plan bibliko-théologique, le nom Timothée signifie quelqu'un qui est honoré par Dieu. Que signifie Timothée? Quelqu'un qui est honoré par Dieu. Mentnan, nou bezwen konnen, poze yon premyè kesyon. Poukisa Bondye onore Timote? Poukisa menm Bondye onore Timote? Kilè yon moun onore yon moun? Lè w mete moun nan an valè. Kòman w konsa? Lè w valorize moun nan. Èske nou la avèk mwen la? Lè w valorize moun nan, ou mete l an valè. Lè w leve l, ou mete l an valè. Lè w apresye l, ou mete l an valè. Èske nou la avèk mwen la? Ou onore moun sa a. Ou apresye l, ou leve l, ou pale byen de li. Ou valorize moun sa a. Men poukisa? Ki rezon fondamantal ki fè ke Bondye pral onore yon moun? Et Dieu seul mérite d'être honoré. C'est une vérité biblique. Le Seyè di, m ap onore moun ki onore m. Sa le Seyè di, m ap onore moun ki onore m. Nan 1 Samuel 2 vèsè 30, le Seyè di, m ap onore moun ki onore m. Donk, si yon moun pa onore Bondye, le Seyè ap meprize w, l pap onore w. Depi w onore le Seyè, l ap onore w tou. Depi w leve le Seyè, l ap leve w tou. Depi w apresye le Seyè, l ap apresye w tou. Èske nou la avè m aswè a? Byeneme, nan vi nou, nou bezwen onore le Seyè. Sèl moun ki merite onè. Sèl moun ki merite elevasyon, li deja wo deja, men l merite pou l leve l davantaj. Gen moun ki vle kontinye leve le Seyè aswè a? Kòman n ka leve le Seyè? Dans vos actions. Dans vos actions. Oubyen par vos actions. Kòman nou kapab onore le Seyè? Pa aksyon nou yo. Pa mode de fonctionnement nou. Est-ce que vous êtes d'accord? Pa atitid nou. Pa konpòtman nou. The way that you behave, pa vre, you can honor God. Fason w ap fonksyone, ou kapab onore le Senyè. Men pa bliye aswè a, poukisa apot Pòl pale ak Timote, li vle, li ekri epit sa a pou l mete pawòl Bondye a chita. Pou l mete Bib lan chita anndan Timote. Nou di Timote siyifi moun ke le Senyè onore. Epi, envèseman, moun ke Bondye leve. Epi moun ki onore le Senyè, moun ki leve le Senyè. Pa gen onè pou mwen si m pa onore le Senyè. Pa gen elevasyon pou mwen si m pa leve le Senyè. Sa se pou m fè sa sèvi yon mode de fonctionnement nan vi m, yon train de vie. Mwen dwe onore le Seigneur nan tout sa ke m ap fè. Èske legliz la avèk mwen aswè a? Timote se youn ke apot Pòl premye preche levanjil, ki vin konvèti anba ministè apot Pòl, se poukwa apot Pòl rele Timote mon enfant légitime. Celui que j'ai pu engendrer dans les chaînes. Moun ke mwen bay nesans, pa vre, dans les chaînes. Ici, ce n'est pas une naissance naturelle. Il y a la naissance spirituelle, il y a aussi la naissance naturelle. Est-ce que vous êtes d'accord? Gen nesans espirityèl, gen nesans natirèl. La naissance spirituelle est plus forte que la naissance naturelle. Est-ce que vous êtes d'accord? Donk, vous et moi, nou dwe konnen de nesans. Premyèman, nesans natirèl la, nou tout la te fèt yon jou. Se la nesans natirèl. Gon papa, gon manman, pa vre, ki te met ansanm, ki ban nou ne, ki ban nou nesans. Pa vre, nou la konsa? Gon manman ki te bwote nou pou 7 mwa, oubyen pou 9 mwa, oubyen pou 6 mwa tou. Pa vre? Y a mete nan kouvez. Pou 5 mwa tou. Y a mete nan kouvez pou vin bon. Donk sa se la nesans natirèl. Men si mwen ak ou rete nan nesans natirèl la, nou pèdi a jamè. Est-ce que vous êtes avec moi? Si nou sèlman rete nan nesans natirèl la, nou pèdi a jamè. Timote se pitit gason apot Pòl ke l anjandre dan lè chè, epi li ba l on nesans pa vre espirityèl. Donk se trè enpòtan. Epi l pral di Timote pawòl sa yo. Vèsè 15, li di, Dès ton enfance. Nou wè sa? Dès ton enfance. Tu connais les saintes lettres. Se sa? Ann ale non. Tu connais les saintes lettres qui peuvent te rendre sage à salut par la foi en Jésus-Christ. Dès ton enfance. Il y a sept grandes étapes dans la vie d'une personne. Gen 5 grann etap nan lavi yon moun. La première étape, se sa k rele etap anfantil. Kòman rele etap sa a? Se sa k rele infancy. M pa konn si anglè a bon. N a korije anglè a pou mwen. N a ranje l. N a ranje l. Se sa, infancy. Se yon timoun tou piti. Tankou ti piti sa k nan men madam sa k dèyè la. Tou piti. Li nan etap ti baby. Baby boy, baby girl. Nan etap sa, timoun sa pa ka manje gwo manje. Ou la pou mwen la? De menm nan levanjil, nou tout pase pa etap sa. Timoun piti. Y ap ba nou ti nouriti, pa vre, ki pa twò solid. E nan etap sa ke ti demwazèl sa ye la, m wish ke se yon demwazèl, pa vre? Demwazèl sa, l ap rete demwazèl paske l fèt demwazèl. Nou pa nan transgender, nou pa nan chanje sèks, pa vre? Èske nou la? Se levanjil, non, wi, la konsa. Se levanjil. Nan etap sa, ki se timoun piti piti, ti bebi, y ap ba li ti nouriti. Nan levanjil la pou mwen ak ou on lè nou te nan premyè etap sa. E sa fè apot Pòl ap pale ak Timote pou di l dès ton enfance. Lè ou bay on timoun, tande byen manman yo ak papa yo, bon a la wout. Moun isi pa konn sa k rele a la wout. Konbyen ayisyen k la? Konbyen ayisyen k la? Anpil ayisyen. A la wout. A la wout lan se on bannann, pa vre? Se konsa? Se konsa? Ale. A la wout. Ou pa konn, ou pa konn. M sonje premye manman m pran bannann poban. Bannann gwòs pwent. M son ayisyen, pa m son ayisyen. Li mete l nan solèy, pa vre? Epi m pa konn sa yo fè, si yo pile l. Se pa sa yo pile l. Yo pase l nan paswa pou retire ma yo. Èske nou la, hein? Epi kounye a pou yo kapab prepare yon ti nouriti, pa vre, pou ti pitit piti an. Paske se yon ti bebe. Sou le plan espirityèl, depi lè Timote anjandre, depi lè Timote fèt sou le plan espirityèl, apot Pòl kòmanse ba li alawout. Èske nou la avèk mwen? Li kòmanse ba li ABC de levanjil. Timoun sa k pran alawout lan, li pi dyanm pase timoun k ap manje, m pa konnen, kòman McDonald, k ap manje Burger King, k ap manje Germain, pa vre? M pa gen pwoblèm ak moun ki manje McDonald non. Ok. Fast food, pa vre? Yo manke solid. Thank you, thank you, my thank you. Yo manke solid. Ou wè timoun ki pran alawout lan? Ou wè timoun ki pran ti bannann poban sa a? Li djanm. Se kòmsi manman ap lay out the foundation. In order pou ke timoun nan li grandi anfòm. Li grandi djanm. Pou l gen mwèl nan zo l. Gen moun k avè mwen aswè? Donk, sou plan espirityèl, nou menm tou nou bezwen gen mwèl nan zo nou. Pou n gen mwèl nan zo nou kòm timoun piti, kòm bebi, fò n tande pawòl la. Fò n tande pawòl la, pa la pou nou la. Fò n tande pawòl la, fò n konprann pawòl la. Èske nou la pou nou la? Fò n li pawòl la. Fò n medite sou pawòl la. Fò n reflechi sou pawòl la. Fò n analize pawòl la. Èske nou la pou nou la? Fò n act suivan pawòl la. Èske legliz la tande sa? Fò n aplike pawòl la nan vi nou. Konbyen ki dakò sa aswè a? Pou n ka djanm sou le plan espirityèl. Ti pitit piti an pa, m ap pran ti pitit sa. Ti sa yo menm. Sarah. Oh, very good name. Sarah. Femme de foi. Epi, dezyèm etap nan lavi tout moun nèt. E sa k rele ou se yon timoun. Ou te timoun lè w te konsa wi. Yo rele sa kòmsi anfan. Anfan. On anfan kòmsi k ap devlope. Soti nan stad nouri, petite enfance, trè byen, petit enfant, oubyen petite enfance, nourison, epi l moute nan stad anfan. Lè l anfan kounye a, w ap chanje l on seri de manje, w ap ba li kounye a on seri de ti lèt. E pa sa? Ala pastè konpa. Pastè Betty, ou sonje pitit ou te genyen? Ou te kòmanse ba li ti lèt, pa vre? Pou l kapab djanm, pa vre? Men lè l te pi piti, ou ba l ti lèt, on ti lèt, èske nou konprann? Ti ons, ti bagay dlo. Ebyen, tou fèb, epi pou l kòmanse vin anfan, ebyen kounye a, ou chanje l pi solid. D'où aswè a, nou soti nan stad ti bebe, nou monte nan anfan. Lè w anfan, ou chanje de nouriti. Èske nou la avèk mwen la? Konprann lide de la premye ke m ap depiste pou ou aswè a nan entwodiksyon ke m ap fè aswè a. Se entwodiksyon m ap fè sèlman aswè a. Èske nou la avèk mwen la? Donk, timoun sa a, li kòmanse ap avanse, kounye a soti nan stad nouri, nourison, li tonbe nan stad anfan. Men kounye a, l pa rete la nan stad sa a. L ap grandi pou l monte nan adolesan. Lè l adolesan kounye a, ou pa ka ba li alawout. Ou pa ka ba li jèvè. E pa sa? Ou pa ka ba li ti dlo lèt. Konsa, ou kòmanse ba li manje solid. Ou kòmanse ba li diri a sòs pwa. Non, yo pa t konn pran yon sòt de diri konsa non. Yo te konn fè yon ti mayi. Èske nou konprann? Nou konprann? Ki pat. E pa sa? Mayi a sòs pwa, pa vre, ki pat. Epi kounye a, yo mete sòs pwa nan bannann nan. Yo pa blende l non. Yo pile. A pa gen Ayisyen la aswè la. Yo pile bannann nan. Yo kraze l avèk fouchèt, e yo mete ti bwa ladan l, yo mete ti sòs aransèl tou, èske nou la, hein? Yo mete ti sòs aransò tou, yo mete ti sòs poul tou, pou yo kapab mete timoun nan dyanm. Èske nou la, sè? Donk se sa le Seyè fè pou nou. Li pran nan infancy, li monte nan timoun avèk nou. Epi l moute nan adolesans avèk nou. Lè w adolesan, ou kòmanse atenn sa k rele pibète. C'est une phase transisyonèl. Se yon faz de tranzisyon kote ke timoun nan kounye a, e m ta gon veye pitit ou ki adolesan. Èske gen adolesan lakay ou? Ki moun ki adolesan la? A silvouplè, leve men moun ki adolesan, ki adolesan. Ou poko janm konn fè sa? M konn pase nan chanm nan pou m gade ti mesye m yo. Bon, erezman gen 2 la avèk mwen. Gen 3 avèk mwen la. Wala, e 2 natirèl, youn ke m anjandre. A fè 3. M konn pase nan chanm nan, ti mesye pa konn sa m ap di yo la non. N ap resi tande verite sa, papa m ap ba nou la. Èske nou konn? M tande mesye, mwen pase nan shop la m gade pou m wè eske ti pijon ah nou pa konprann, nou pa konprann ah nou pa konprann bon e se pa ayisyen eske ti peyi e pa ayisyen eske ti peyi an nan pran peyi pa mwen konprann pou m wè eske ti peyi an travay e pa sa pou m wè eske l kan. Oubyen si l mòl, si l mòl, sèke ou te manke pran swen. Yo te manke pran swen. Se pa sa? Epi tifi an kòmanse gen ti bou, ti bouton nan figi l. Sa pwouve se pibète. Epi si se tifi li ye, l kòmanse gen yon ti bagay wouj k ap parèt. Vwa ti gason, mezanmi, a pa gen manman la. Vwa ti gason kòmanse chanje. Y ap pale, kòmanse. Konprann? Ou nan wè se yon moun, pa wè pèsonalite l ap fòme. Pawòl la chanje pèsonalite nou. Pawòl la fòme pèsonalite nou. Pawòl la mete nou dyanm. Pawòl la grandi nou. Èske nou la avèk mwen aswè a la? Sa se sa pawòl la fè. Si w pa grandi se ke w se yon bebe toujou ou ye tande. Si w pa devlope se ke w toujou rete nan stad bebe. Ou kwak sa w fò. Men gwosè vant ou, men ti dè kay ou, men boul tèt ou. Epi vant lan klere. Cheve w Pachiman. Cheve w kanèl. Cheve w kòmanse, m pa konnen. Cheve medam yo ap met la, pit yo. Tankou lè pit. Èske nou la avèk mwen la? Ou se yon retade. Ou pa devlope. Èske nou la? M ap kontwole timoun yo, m ap kontwole ti medam yo tou, m antre nan chanm yo pou m gade ki devlopman k ap fèt. Se yon papa responsab ou ye. Se yon manman responsab ou ye. Èske nou la, hein? Fò w kontwole pitit ou. Kòman li la konsa? Ou bezwen kontwole pitit ou. E sa m te konn fè, mesye, m ba nou verite a. Sander, ban mwen amèn non monchè. Gade sa m ta fè pou ou monchè. Ban mwen amèn non Sander. Kenny, ban mwen amèn non mon frè. Ban mwen amèn non. Ou renmen pale moun yo konnen. M te kontwole w. E sa fè w djanm kounya. Se lè tifi ka pran w la fè yon gason ki djanm. Li pa vle yon gason mòlòlò, bèk atè, ou konprann, k ap fè bèk atè. Yon gason ki djanm. Amèn. Ki gen chèvri. Amèn wi. Medam ranje kò nou. Sa se twazyèm etap. Katriyèm etap la, e sa k rele yon adilt ki fòme. Lè w se adilt dan le Senyè, ou fòme. Karaktè w devlope. Karaktè w fòme. Ou se yon pèsòn de karaktè. Lè yon moun gen karaktè, ou pa k bese nenpòt kote. Èske nou tande sa frè? Lè yon moun gen karaktè, ou pa fè nenpòt tenten. Lè yon fanm de karaktè pase pou l fè lèd, li pito pran yon grenn sèl, li met anba lang li. Èske nou la avèk mwen la? Lè yon mesye gen karaktè, li pa plonje kò l nenpòt kote. Èske nou la, hein? Lè yon moun gen karaktè, li pa foure men l tout kote. Lè yon moun gen karaktè, li pa mache a tout kote. Èske nou la avèk mwen la? Paske Lesenyè fòme w. Menm si bagay ou prale yon ti jan difisil, men n ap chante pou di, pase pou m ta wè. Nan yon gran peyi, le peche pa fè m soufri. Pito m gen Jezi pase tout bagay ke lemond ta ka ban mwen. Èske legliz ap tande sa aswè? Menm lè w ap soufri, ou pran kè. Paske w konn lapawòl. Paske w konn lapawòl. Se sa apot Pòl di Timote la, dès ton enfance, tu connais. Tu connais les saintes lettres. Tu as appris les saintes lettres ki pèmèt ou devlope koulè a Timote se yon òm de karaktè. Èske w legliz avèk mwen la? Konbyen moun ki t ap renmen yon fanm de karaktè aswè a? Konbyen medam ki t ap renmen yon fanm de karaktè aswè a? Ou kenbe tèt ou. Menm si mari w fè lèd, kenbe tèt ou. Èske nou la avèk mwen aswè a? Menm si mari w ap fè machak sou kote, ou menm gade, rete dwat. Konbyen moun ki tande sa aswè a? Menm si mari a mal konprann ou menm gade, rete dwat. Menm si wè mari a di w vye pawòl pase gen nèg ki di betiz pase fanm wi. Menm lè yo legliz. Josad. Kanpe dwat. Lè w òm de karaktè, menm si madanm ou ap ba w gen ti mès, ou kanpe dwat. Menm si wè madanm ou pran kout pantalon a bako pou l dòmi pou okipe l. Priye sou sa. Pa al fè efò se pou chire l. Priye sou sa. Ou tande priye sou sa. Pa al fè fòs. Paske si w fè fòs se pa bon pou ou. Ou kanpe dyanm. Menm si madanm ou pa la pastè Fidèl. Ou kanpe dyanm. Menm si madanm ou pa la pastè Nixon. Ou pa fè lèd. Kot moun ki dakò sa la? Mwen di mesye si n al fè lèd tou, n ap pèdi sali nou mesye. Si n ap fè lèd mesye, n ap travay mesye. Si Si l al fè règ la, e kra. Èske nou la avè mwen la? W ap fè vini chak li kra. Èske nou la avè mwen la? E donk la nou pran kè. Èske nou dakò avè mwen la? Ou wè peche? Lè w pral fè peche a, ou mache tèt dwat. Lè w fin fè peche a, kounye a, tèt anba. Moun de karaktè se moun ki adilt. Pawòl Bondye fòme w. E kite m di w aswè a, premye kote Bondye beni moun se nan karaktè w. W ap konn sa. Premye kote Bondye beni moun se nan karaktè w. Li fòme w. Li fè w moun de karaktè. Si lapawòl pa fòme w, ou se yon moun pèdi. Si lapawòl pa korije w, ou se yon moun pèdi. E sa k fè nan vèsè 17 la di, tout ekriti, 16 lan, tout ekriti, wè wè sa, est inspirée de Dieu et utile, ann ale non, pou anseye, pou konvenk, pou korije, wè, all scripture, pa vre, is God breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness. Toute écriture est inspirée de Dieu et utile, pa vre, pou fè kisa? Pou anseye nou, pou korije nou, pou enstwi nou. Èske nou la? Pou fè n mache dan la jistis, pou n mennen yon vi de jistis. Venez beni Bondye pou lapawòl aswè a. Bay yon bat pou le Senyè pou lapawòl aswè a. The Bible is the unique, pa vre? Unique. The Bible is the unique constitution. Sèl konstitisyon. Apot Pòl di Timote, depi w te timoun piti, e la dènyè etap, e lè w rive nan wòl pèsòn. Ou se yon granmoun. Ou se yon adilt avanse. Kèl granmoun ke m gen la dan le Senyè aswè a? E pa sou le plan laj non. E pa sou le plan laj. Kèl granmoun ki dan le Senyè. Ou ka gen 10 an ou se yon granmoun dan le Senyè. Ou ka gen 15 an, ou ka gen 18 an, ou se yon granmoun dan le Senyè. Paske ou chita sou la pawòl de Dye. Èske nou la avèk mwen aswè la? Ou kontwole pawòl la. Ou mete pawòl la nan kè ou. Ou se yon granmoun dan le Senyè. Apot Pòl di Timote, m pral rapid. Dès ton enfance, ann pran vèsyon fransèz la. Tu as appris, tu connais les saintes lettres qui peuvent te rendre sage à salut par la foi en Jésus-Christ. Kite nou wè kisa Bib la ye kounye a menm, the Bible. The Bible, se pa pou aswè a sèlman, the Bible. What is the Bible? The Bible is not only a book. Labib pa sèlman yon liv. Labib pa sèlman yon liv. The Bible is the word of God. Ou tande sa m di w? Labib pa sèlman yon liv. Li pa yon liv non paske Bib lan gen 66 liv. Èske vous êtes d'accord? Wè. E the Bible se sa k rele e pawòl Bondye. The Bible is God. Ou nou konprann sa? Sa m di la? The Bible is God. Èske vous êtes avec moi? Jan premye vèsè premye di, o kòmansman, mwen kwè sa nan était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Lè w wè Bib la se lapawòl. This is the logos. Jezi pa vre se sa l ye, sa l ye. Jesus is the logos. Sa Jezi ye? The logos. Jésus est la parole. Jésus est la parole personnifiée. E nan tout la Bib, de Jenèz a Lapokalips, yo pale de yon sèl moun, Jezikri. Timote aprann sa. E sa fè misye vin saj a sali. Kòman di sa? Saj a sali. M ap eksplike w talè sa k rele saj a sali. E m ap fèmen pou aswè a. Sa Bib la ye? Bib la se pawòl Bondye. Se sa k rele kòmsi se, èske nou konprann sa m di an? Kòmsi se sa Bondye ye menm pawòl la ye. Ou konprann? Sa Bondye ye, se sa pawòl la ye. Sa pawòl la ye, se sa Bondye ye. E sa fè si w moun pa nan Bib, ou chire. Ou tande sa m di w la? Si w pa nan Bib, ou chire. Si se liv, lòt liv yo li, ou mele. La Bible doit être votre livre, notre livre de chevet. Nou bezwen konsilte Bib lan pou n etidye Bib lan, pou n aprann Bib lan, pou n konnen Bib lan. Èske nou la avè mwen la a? Pou n mete pawòl Bib la an aplikasyon. Pou n fonksyone an fonksyon de Bib lan. Pou n aji sou Bib lan. Pou n pran desizyon sou Bib lan. Èske nou la avè mwen la a? Pou n bay repons nou yo sou Bib lan. Pou n reyaji sou Bib lan. Pou n aji sou Bib lan. Èske nou la avè mwen la a? Pou n renmen moun sou Bib lan. Pou n pran desizyon yo sou Bib lan. What did the Bible say? Kisa Bib lan di before ke m aji? Bib lan se pawòl Bondye. Èske nou dakò la? Sa Bib lan ye se pawòl Bondye. Pawòl ke le Senyè itilize 40 otè ki pa soti nan menm peyi, ki pa pale menm lang. Oh, mesye dam, gade Bondye. Tande byen wi, ki pa sot nan menm peyi, ki pa pale menm lang, ki pa t kontanporen, ki pa t ap viv nan menm aj, nan menm jenerasyon, ki youn pa konnen lòt. Èske nou la avè mwen la a? Èske nou la avèk mwen aswè la a? Li di, M ap mete pawòl nan bouch ou pou n ekri yo. Tout sa ki ekri nan Bib lan, se pawòl Bondye. Tout sa mwen di aswè a ki ekri nan Bib lan, Pastè Wilbert, se pawòl Bondye. Donk, lè w meprize Bib la, w meprize Bondye. An ki dakò sa? Lè w pa li Bib lan, donk ou pa ka konn Bondye. Ou tande sa m di w? Lè w pa tande sa k ekri nan Bib lan, ou pa ka konn Bondye. E men sa m ap ba w 10 fasèt Bib lan. 10 gran fasèt de la Bible. Pou aji avèk yo, pou konprann yo, pou konnen yo. Men n ap rete sou pawòl la aswè a. Lè apot Pòl di Timote, Depi w te ti bebe, ti taktak nan kouchèt, yo te aprann ou pawòl la. Manman Timote fè yon gwo travay. E sa fè manman yo, medam yo, enstwi timoun yo. Ou wè chak Izrayelit, e pa papa non ki enstwi timoun yo. Manman an. Ou la avèk mwen la? Se manman wi. Chak jwif ou wè k la a, lòt bò a nan Pwòch Oryan, nan Mwayen Oryan an, se manman yo ki eksplike yo pawòl la. Nou medam nou gen yon gran responsablite. Konbyen fwa medam mwen yo la? Konbyen medam ki eksplike timoun yo Bib la? Ki mete pitit ou chita pou anseye yo Bib la? C'est le travail medam. Mesye a pati, l al travay, l al chèche kòb pou antre nan kay la, e madanm nan, pa vre? Ann ale non. Li gen tan ret nan kay la. Nan deplèz pa medam k ap travay, m konprann jan bagay la ye nan peyi a. Madanm mwen dwa travay, men fò w pran ti tan pou timoun yo. Eunice, la mère de Timothée, anseye Timothée pawòl la. Loïs, grand-mère de Timothée, li fè menm travay la tou. L anseye Timothée pawòl la. E lè Timothée jwenn apot Pòl, Timothée vin dyanm. Èske nou la? E kounye a, Timothée vin saj a sa vie. Nou konprann sa? Timothée vin saj a sa vie. Kòman ki sa k rele saj a sali? Saj a sali, Timote konnen kiyès, de ki moun yo pale nan Bib la. 1. Sa Timote konnen? De kiyès y ap pale nan Bib la. Tout sa k ekri nan Bib la ap pale de Jezi. Èske legliz la kapab di wi pou m tèmine? Nou la avèk mwen? Tout sa k ap pale nan Bib la pale de kiyès? De Jezi. Tann mwen vèsè nan Lik chapitre 4. Ale rapidman. M ap ba w 5 bagay ke Timote konnen. Sa Timote konnen premyèman? Timote konnen de ki moun y ap pale nan Bib la. Ou bezwen konnen sa aswè a. De ki moun y ap pale. Vwala. Lik chapitre 4. La mwen wè yon gwo vèsè ke w ka konn li deja, an m esplike w li Yon fason aswè a. Espere ke Sentespri va ouvri zye nou aswè a, va ouvri zye m tou, pou nou konprann. Vèsè 16. Tout moun li avèk mwen kounye a. Kote ou li pwojè? Vèsè 16 la. On y va. Ann nou li avèk mwen rapidman. Ann ale. Non, non. Luc chapitre 4, verset 16. Verset 16. Il se rendit à Nazareth. Allez, allez. Où il avait été élevé. Et selon sa coutume, il entra dans la synagogue le jour du sabbat. Il se leva pour faire la lecture. Ok. Et on lui remit, ann ale, on lui remit, ann ale, le livre du prophète Esaïe. Suivez. L'ayant déroulé, il trouva l'endroit où il était écrit : L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a oint, ann ale, pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la délivrance et aux aveugles le recouvrement de la vue, pour envoyer libres, ann ale, les opprimés, rapide, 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 bien-aimé, pour publier une année de grâce du Seigneur. On continue. Ensuite, il roula le livre, le remit au serviteur et s'assit. Tous ceux qui se trouvaient dans la synagogue avaient les regards fixés sur lui. On continue. Alors, se la m bezwen konprann la. Il commença à leur dire, men koze. Aujourd'hui, ann ale, aujourd'hui, cette parole de l'Écriture que vous venez d'entendre est accomplie. Alelouya! Tounen, pawòl la akonpli. Se kiyès k ap pale la a, k ap di cette bonne nouvelle de l'Écriture ke w sot tande akonpli? Jezikri menm. Tande byen. Yo, li rantre nan tanp lan kilè? Nan sinagòg la. Epi yo remèt li kisa? Woulo a. Poukisa se woulo? Bib lan potko konsa. Il a fallu attendre la venue de Christ. Et surtout avec l'invention de l'écriture par Gutenberg. Pou ke yo kapab pran tout sa k te, se te woulo, parchemin. Ou la? Lè Kris vini kounye a, pral pare, pral pare chanje, epi pral gen envansyon de lekriti, pa vre, an 1400, m pa sonje dat la, 53, pa egzanp, oubyen 92, pa Gutenberg, pa vre, pral vini, pral ekriti yo kounye a, sa k te sou ma, sou tab de pyè yo, sa k te nan parchemen yo, yo pral mete yo sou fòm de bouk. Se sa fè m di w, Bib lan pa yon bouk. Li pa yon liv konsa, e pa yon liv konsa li ye. Se sa k rele les saintes écritures, les écritures saintes. Fè avèk mwen rapidman. Li di jodi a, cette bonne nouvelle de l'écriture ke n sot tande la, li akonpli. Est-ce que vous êtes avec moi? Li akonpli. Poukisa l akonpli? Paske tout sa yo t ap di yo, se de mwen yo t ap di yo. Sa Ezayi te pale, Ezayi di gon nonm ki pral vini. Y ap rele l Konseye. Ann ale. Admirab, Prince de paix, Dieu puissant, Père éternel. Voici la Vierge deviendra, ann ale avèk mwen, deviendra enceinte. Elle enfantera un fils, et on lui donnera le nom d'Emmanuel. Hey, Emmanuel, ce qui signifie Dieu est avec nous. Poukisa se non Emmanuel yo ba li? Paske se Bondye. Emmanuel siyifi Bondye nan mitan nou. Enben, Jezi di yo, jodi a, Bondye debake nan mitan nou. Alelouya! C'est la parole incarnée. N a wè sa demen swa. C'est la parole incarnée. Au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, la parole était Dieu, la parole pa vrè fèt chè, elle est venue, ann ale non, habiter parmi nous, pleine de grâce et de vérité. Elle remplace la parole, la parole remplace Jésus. Ann ale avèk mwen la. Elle remplace la parole, la parole remplace Jésus. Donk Jezi est la parole personnifiée. Ann ale avèk mwen la. Jesus is the personified word. Sa Kris ye, thank you very much. Jezi se kisa l ye? Li se pawòl pèsonifiye. Il est la parole personnifiée. E tout sa l di yo, pa gen anyen k pa di ankò. Pa gen depi pa ekri. Mò moun chire. Menm si misye Joseph Smith ki dènye pwofèt la, manti. You need to know the Bible. Because in the Bible, you will find the truth. Because Jesus is truth. He is the way. He is the life. Èske nou la la? He is God. Lè 13 ane de Jewova nou chire. Se pa rekonèt ke Jezikri se Mesi an, nou chire. Fin vann tout ti jounal nou gen nan men nou pou al kriye nan lanfè. Fin vann tout ti jounal nou gen yo. La tour de garde anonse wayòm de Jewova, manti pa nan wayòm nan. Paske pou moun antre nan wayòm nan, fò w konnen Jezi menm jan ak Timote. Fò w konnen ke Jezikri se Senyè. Pa gen lòt dye ankò. Jezi se Senyè. Se pou konfese sa. E sa ke Kris arive sur le territoire de Césarée de Philippe, li fè yon deklarasyon, Kiyès yo di mwen ye? Ou pa ka ap mache ak yon moun pou pa konn kiyès li ye. Timothée savait qui était Jésus. E se poukwa apot Pòl di l, depi timoun piti, depi w sot nan nourison, ou moute ki bò? N al avè mwen la, ou moute ki bò? Nan anfan, ou sot nan anfan, ou ale non, ou moute nan adolesans, ou sot nan adolesans, ou moute ki bò? Nan adilt, ou sot nan adilt, ou moute kòm granmoun, ou wè, ou konnen, li ap pale de Jezi. Se Jezi k Bondye a. Li di, mesye, kiyès yo di mwen ye? Gen nèg ki di yo se Eli. Misye di, mesye, chire, Eli mouri lontan. Gen nèg ki di w se Jan Batis, li mesye bon nou nan bra nèg, Jan Batis mouri lontan, tèt li te koupe. E te di, m te la lè sa a. Ewòd te pran tèt li, yo pote l ba li sou yon plato. A yo di w se, ou se youn nan, ou se Jeremi. Ey, Jeremi, Jeremi mouri lontan. Bon lè se bon Jeremi ap tann. Èske nou la hein? Paske lè Kris pral mouri, li pral antre nan latonm, anpil mò pral resisite, li pral rache nanm moun yo dans le séjour des morts. Èske nou la hein? Lè l antre nan tonm lan, anpil kavo ouvri. Èske nou la hein? Tonm yo lou, louvri, epi mò yo soti vivan. Èske nou la nou la? Yo antre nan lavi chè. Il a fallu attendre l'arrivée de Jésus-Christ ki pral fè latè tranble. Èske nou la avèk mwen la? Le voile du temple se déchira de haut en bas. Èske sa vle di, èske nou konprann sa? Sa vle di, nous avons accès auprès de Dieu par la route nouvelle et vivante qui a été inaugurée au travers de sa chair. Alléluia. Nous avons la liberté de nous approcher de Dieu. Lè w rele, ou gen libète pou apwoche kabann Li, pou di Papa m ki nan syèl la, menm parèt devan w, lè w antrave, ou gen libète pou apwoche kabann Li. Lè w mele, ou gen libète pou apwoche kabann Li. Ou pa bezwen mande pèmisyon. Èske nou la avèk mwen la? Ou ka antre kay Bondye lè w vle. E sa k pi rèd, menm si w nan twalèt la, w ap fè ti pou an, ou ka di Papa m ki nan syèl la. Jezi pa konplekse, Jezi pa konplekse, Jezi pa gen konplèks. Si l te gen konplèks, li pa t ap sove w. Si l te gen konplèks, li pa t ap sove mwen. Èske nou la avèk mwen la? Si Jezi se yon blan l te ye, se Biden li t ap pran, se Trump li t ap pran. Èske nou la avèk mwen la? Pou l al fè soulèvman. Èske nou la se Trump li t ap pase nan mache? Èske nou la? Jezi pa Trump, Jezi pa Biden, Jezi pa Tito, Jezi pa Montesquieu, Jezi se Senyè l ye. Il est le Seigneur des Seigneurs, il est le Dieu des dieux. Alléluia. E poutèt sa, nenpòt moun ki apwoche lakay li, ou ka resevwa le salut par la foi en Jésus-Christ. E sa ki apot Pòl di Timote, ou bezwen resevwa pawòl la pou w ka saj a salut. Il n'y a de salut en aucun autre, car il n'y a aucun autre nom qui a été donné parmi les hommes par lequel vous devez être sauvés. Le nom de Jésus. Kriyasyon a Jezi. Kriyasyon a Jezi. Kriyasyon a sanktifikasyon kriye Jezi. Sanktifikasyon kriye Jezi. Alelouya. Sèl non ki sove. Kriye Jezi aswè a. Sèl non ki sove. Sèl non ki delivre. Sèl non ki opère les miracles. Sèl non ki delivre. Sèl non ki pwotèj. Sèl non ki sekirize. Kriye Jezi aswè a. Il est l'alpha. Il est l'oméga. Il est le commencement. Il est la fin. Que le Seigneur bénisse pèp li aswè a. Gloire à Dieu, tout glwa pou Senyè, tout glwa pou Senyè. Non li se Jezi. E se sèl non ki te bay sou tè a, tout kote. Jezi. se lapawòl. Lapawòl la, nan Jan premye li di, lapawòl la se Bondye. Sa vle di nou gon chwa pou nou fè. Nou gon chwa pou nou fè kòm kretyen. Èske n ap.